Moun lavil toujou ap minimize moun andeyò. Poukisa? Lè w sot andeyò, moun lavil pa respekte w non, depi Ayisyen an bezwen joure w, li di w moun andeyò, kòmsi andeyò a se bèt k ap viv ladan l. Kèlkeswa kote w soti nan peyi a, ou sipoze ouvè kò w, paske nou tout se pitit Desalin, nou soti nan menm ras. Menm jan l met mikwo nan bouch li pou l di l konn benyen nan pisin nan, se konsa pou met mikwo nan bouch ou pou di w konn benyen nan rivyè, paske nou toulède a naje. Li lè pou nou manyen retire vye mantalite sa nan tèt nou paske se yon sèl la nou ye. Menm jan l ap fè djòlè l ap di l konn monte machin nan, se konsa pou fè djòlè pou di w konn monte bourik wi paske toulède s on mwayen de transpò. Sa misye gen la maten an? Aprann bay moun andeyò valè yo merite paske nou pa plis pase yo. Ou kite lavil pou al abite andeyò, lòt la kite andeyò pou l al abite lavil. Se toujou menm Ayiti a, pa gen youn nan nou k dyaspora. Pandan n ap kritike moun andeyò a, vant nou se sou kont yo l ye. Paske yo jwe gwo wòl nan pwodiksyon nasyonal la wi, fò kiltivatè yo plante pou yo rekòlte avan pou yo voye manje ba nou. Si se pa t peyizan yo, anpil nan nou t ap fè malnitrisyon, nou t ap san devan, san dèyè, figi nou t ap make mizè epi tout zo lestomak nou t ap parèt. Nan kèlkeswa zòn ou soti a, se ou menm ki reprezante l, pa janm kite moun rabese w menm pou blag. Menm jan lè timoun nan fenk sot andeyò, li konn al fè restavèk moun lavil, se konsa lè nèg andeyò a fè siksè, li plen moun lavil k ap travay avè l.